Ici Fabienne Colas. Jodi a, mwen gen yon kokennchenn antrevi avèk Wyclef Jean pou nou, kote ke m poze l de kesyon ke petèt ke nou pa ko janm tande l reponn avan. Se Wyclef ki te de pasaj an 2015 lan festival Haïti en Folie ki òganize pa la Fondation Fabienne Colas, dans le cadre du festival Juste pour rire ke Wyclef t ap fè yon kokennchenn konsè an plen è, gratwi. E avan antrevi a, ebyen nou te chita, nou te fè yon ti pale, yon ti koze, e la mwen di nou gen kèlke kesyon patikilye ke m te poze li. Donk, ann nou gade. Mwen, aprè nou fin gade antrevi sa a, m ta renmen ke ou ban m kòmantè ou anba videyo sa a, di m sa w panse e di m si w gen lòt ide pa rapò a sa l te di yo tou. Donk, pa bliye pou w subscribe nan chèn nan, pou nou kapab rete an kontak. Dakò? Donk, n ap wè toutswit aprè antrevi a. Mwen ke se yon gran plezi pou nou, se yon onè ke w kapab Montréal jounen jodi an, kote ke w ap fè gran ouvèti e gran kou danvwa festival nou an, epi nan kad Juste pour rire, donk pou nou se yon gwo bagay, paske se 2 festival ki mete yo ansanm, yon gwo festival kebekwa avèk yon festival ayisyen lan Montréal. Sa reprezante kisa pou ou alyans sa a ke w tande a? L'union fait la force. Pou mwen se yon gwo bagay li ye, ou konnen mwen gen yon ti tan m poko vin Montréal, so m ap salye tout popilasyon Montréal lan. Epi nou konnen aswè a nou deja konnen nèg Kwadèboukè nou pa jwe lè nou frape sèn nan men nou wè nou wè mwen anpil nou wè tout bagay Wyclef tout bagay yo sou entènèt gen anpil manti gen sa ki verite tou men nou wè yo pa ka kraze nèg Kwadèboukè ou konprann sa map di lan so pou mwen mwen kontan paske Montréal se lakay mwen m vini. Ou konnen, lè m kòmanse frape mizik lan, nou pral souke Kanada aswè a. Nèt. Yeah. Men, ou t ap pale de gen kèk bagay ki manti. Èske gen yon bagay ou ta renmen di la pou demanti kareman youn nan rimè, pou ou ta renmen vrèman ke pèp la konnen, gade ou konn sa k pase, sa a pa ladan l? Bon, se pèp lan sipoze entèlijan ase. Paske si pèp lan, yo fè rechèch. Ou chonje lè yo te di Wyclef t ap pran anpil kòb an Ayiti an? Kounye an si w fè rechèch, kiyès ou vrèman ki te wè ki t ap pran kòb lan? Ou pa wè te gen yon milya dola ki te antre an Ayiti nan Red Cross? Sinon swiv bagay yo byen. Nou pa wè. Bati 6 kay, yon bagay konsa. Yeah, sinon swiv bagay lan byen. Sa k pase, nou pa wè ke Wyclef se t yon distraksyon. Yo t ap ba nou blòf pou sa ke yo t ap planifye, pou jan ke yo te vle pran kòb lan an Ayiti. So kounye an dèske ke gen nan nou ki pran nan blòf sa, se lè nou pran nan blòf sa, kounye an si nou li atik yo, paske fòk nou li tout bagay nèt, nou pa sèlman ka li yon sèl bagay, paske sa ke yo eseye fè m nan, se menm bagay yo te eseye fè Martin Luther King. Ou konprann? Se menm bagay nèg yo fè Marcus Garvey, ou konprann? So mwen menm, kankou m di w, si ke ou pa wè ke m djanm, jan m djanm nan, kanpe sou de pye mwen, kote ke m p ap bouje, kote ke, ou wè papa m di depi w wè men w pwòp, ou pa janm bezwen souke, ou konprann sa m ap di w lan? So pou mwen, mwen just vle, mwen vle moun yo pli Alèt. Alèt, paske mwen panse ke gen seri de bagay m pa kwè ke nou alèt ase, paske mwen, se Wyclef k ap pale avèk nou la. Pa gen nèg ki te di m met drapo m sou men nan Grammy, ou konprann sa m ap di w lan? Sa m te gen pou m fè l lan, m te fè l, m te fè l pou jèn yo, èske w konprann sa m ap di w lan? Pa gen moun ki di mwen pou m retounen an Ayiti. M chita nan New Jersey, m gen kay mwen menm gwosè avèk kay Will Smith. So, kisa m tounen, m deside ke m ap fè an Ayiti? Kòman on nèg kapab viv kankou mwen kounye an m deside ke se an Ayiti pou m ale, pou m al leve lajan peyi mwen? Panse sikolojikman si yon moun met sa deyò, sa moun nan panse de entèlijans ou. Ou konprann sa m ap di w lan? So sa m vle di, I need y'all to be more alert. Ou konprann sa m ap di w lan? And then do you think there's a chance for you to get back and then to run again an Ayiti kòm prezidan? Èske n ap resi rewè sa ankò? Ke Wyclef konnen? Paske gen yon pakèt moun ki te sipòte epi ki prè pou sipòte ankò. Èske y ap wè sa nan kominote ayisyèn nan? Bon, pou mwen, apre leson politik ke m pran, mwen wè ke Wyclef Jean li pi gwo ke politik. Èske w konprann? Paske èske w wè sa n ap fè aswè a? Sa n ap fè aswè a, se pa, se kankou, lè m ap li liv yo, se kankou m ap li de Toussaint, de Jean Jacques, de Boukman, se kankou Ou poko janm ap jwenn yon lòt Wyclef. Petèt nan 200 zan w ap jwenn yon lòt Wyclef. So, sa vle di ke reskonsabilite mwen, se pou m toujou reprezante Ayiti nan yon limyè. San ke w pa pran pati. Men, lè nou di ke politik la, mwen panse ke politik enpòtan nan sans si ke, nan sans si w vle yon bagay chanje, vrèman chanje, fòk ke dyaspora nan yon sitiyasyon kote ke li ka al vote. Fòk dyaspora nan yon sitiyasyon kote ke li di li dakò avèk sa, li pa dakò avèk sa. Si ke lè w ap gade sa dyaspora fè an Ayiti, se nou voye milya de dola an Ayiti, sou Western Union, sou bagay diferan. Si ke nou gen pouvwa sa a, poukisa ke nou pa ka gen yon pouvwa pou nou di ke nan kongrè sa a, nan paleman sa a, men sa ke nou bezwen. Men sa nou vle. Si ke menm an Sendomeng, kote ke yo ka kite New York y al vote nan peyi yo. Poukisa ke ou pa ka kite la ou al vote nan peyi yo nan? Nou konprann, wi. Yeah. Men m just vle nou pi alert. Swiv mayo plis. Se nòmal. Epi kesyon m ta gen pou ou, poutèt ki Wyclef lè l parèt yon kote Ozetazini, li mete yon pakèt atis etranje sou la map. Li mete ke se Shakira, ke se Destiny's Child, ke se tout moun ou konnen Wyclef travay avèk li, yo monte, y ale lwen nan endistri mizikal la, yo vin de gwo bagay, yo fè de gwo hit. Ki, ou konn sekrè a, ou konn kòman bagay yo mache pou ke nou pwodui de bagay sa. Wyclef li menm se yon pakèt afè li ye nan mond mizikal li sou mond lan. Kisa mizik ayisyèn nan bezwen pou l al pi lwen? Poutèt kisa ke konpa ki gen potansyèl, oubyen mizik rasin nan, oubyen mizik. Se yon sèl bagay. Yon sèl bagay. Lang nan. Lang nan, sèlman. Ozetazini, An Amerik, se anglè premye, apre sa ou gen espanyòl, ou gen fransè. Se lang nan sèlman. Kounye a, se pa mwen menm, tankou ou gen pitit mwen, li renmen Dorello. Ou gen plizyè Ayisyen kounye a, se pa sèl Wyclef ki nan mizik lan. So, plis ke nou gen kreyòl lan, nou gen fransè a, kounye a, aprann plis anglè a. Sa di fòk nou chante plis an anglè. Wi, si nou kòmanse mikse langaj anglè a nan beat ayisyen n ap fè yo, pa gen anyen k ap kanpe nou. Se lang nan sèlman ki kanpe nou. Ebyen, w ap di tout moun k ap gade nou la, bonjou, kontan, epi w ap salye kominote nou an. Yo, sa k ap fèt? Se Wyclef Jean, nou deja konnen nèg Kwadèboukè, nou pa pè, nou p ap janm pè, nou la nan Montréal. Mwen, m pral manje yon diri sòs pwa, kalalou, diri dyondyon, apre sa, m pral monte sèn nan avèk yon wonm babankou. Ayiti an foli. Ayiti an foli, rèd, respekte, devan. Jis pou ri. Jis pou ri. Jis pou ri. Ayiti an foli. Jis pou ri, Ayiti an foli. Ansanm, you heard me. Nice, nice, very nice. Mèsi anpil. Sa k ap fèt? It's been a minute since I've been to Montreal. Y'all see me on the television, I wanted to be the president of Haiti, man. It's only right that I rock Montreal, man. Alors voilà, c'était mon entrevue avec Wyclef Jean qui était de passage dans Festival Haïti en Folie, kote li t ap fè kou d'envoi Festival Haïti en Folie, dans le cadre du festival Juste pour Rire en 2015. Ebyen, lan Montréal, se te yon bagay ekstraòdinè kote ke li kraze Montréal, se te gratui an plen è, m pa menm bezwen di nou paske nou sot wè l la talè an. Donk sa m ta renmen, kite yon ti kòmantè pou mwen anba videyo sa pou nou di m sa nou panse de repons Wyclef lan lè li di, lè nou t ap pale de poukisa mizik ayisyèn nan pa ka ale pli lwen lan milye entènasyonal lan. Kisa w panse ou menm de sa? Èske nou dakò avèk sa Wyclef di an? Èske nou gen lòt ide nou menm? Èske nou kapab kontinye ak konvèsasyon sa a? Paske m ta renmen konnen pwendvi nou tou. Alò vwala, kite yon ti mesaj anba videyo sa, kite yon kòmantè pou m kapab konnen sa w panse. E pa bliye pou subscribe nan chèn nan, donk pou abone nan chèn nan. E si w renmen videyo a, ebyen ban mwen yon thumbs up. M ap tann nou pwochèn fwa. Tchaw tchaw!